On plezi pou m rankontre w ankò, men jodi a se yon rankont espesyal paske nou pral fè w dekouvri on talan. Nou pral fè w dekouvri yon moun ki pou mwen chè kòm zanmi m, men tou ki chè pou kominote a pou travay ke l ap fè. Non pa m, Roosevelt Jean François, e m ap di w byenveni nan Konvèsasyon avèk Roosevelt. Mwen rankontre Philippe Dumoulin, nou te nan Kanado lekòl ansanm depi Turgeau, sa gen kèk tan. E nan wout lavi nou, nou kwaze plizyè, plizyè fwa, e chak fwa ke nou ap pale, nou pale pi long san ke nou pa rann kont, menm nan telefòn, li gen dwa on tchèk, e tchèk la fè inèdtan, e m dekouvri yon moun ki gon pasyon pou sa l ap fè a. Philippe Dumoulin gon pasyon pou lang, Philippe Dumoulin gon pasyon pou kominike, e Philippe Dumoulin gen yon pasyon pou lentèpretarya. Zanmi m, m ap entwodui w mon bon ami Philippe Dumoulin. Kote w sòti, sa k mete w la? Pale m de ou. Bonjou, bonjou Roosevelt. Bon, sètadi ke mwen rete trè enb pa rapò a entwodiksyon sa a. M pa t atann mwen a sa. Bon. E, wi, se sa, m rele Philippe Dumoulin. E mwen Pòtoprensyen de nesans, men Kayen de souche. Mwen fèt Pòtoprens epi mwen ale lekòl Pòtoprens, kòm ou konnen. M fè Sen Jan Levanjelis, mwen monte Kanado, kote ke mwen fè tout etid mwen yo. Epi, fatidikman, mwen rive Ozetazini kòm... Pi wo, pi fò, pi lwen. Se sa. Se te deviz nou. Fatidikman, mwen rive Ozetazini e pwoblèm politik nan peyi a, mwen te kite avèk entansyon pou m te kapab etidye kominikasyon, byen ke Kanado se te yon lekòl ki te seksyon C, sètadi ki te santre otou dè matematik. E mwen menm, mwen pa t twò save nan matematik, donk ti nòt ke m te konn fè yo, se de ti nòt ke m te konn jwi sitou, paske mwen te genyen le don de la manipulation linguistique, si w vle, donk depi se te istwa, depi se te jewografi, depi se te fransè, literati ayisyèn, literati fransèz, donk mwen te degaje m trè byen. Men kòm matematik te sou 700 nan Kanado, il fo ke w te fè gwo nòt nan lòt matyè yo ke yo pa t konsidere dè matyè de baz. Donk, se rezon pou lakèl ke mwen te yon elèv ki te pito mwayen, men lè mwen antre Ozetazini e ke mwen te vin kòmanse antre sou chimen ke m te pran an, chimen kominikasyon ap etidye, bagay yo te vin chanje. Donk, mwen te vin an tèt de klas, epi m te vin kontinye etidye kominikasyon, e se sa m te toujou vle fè. Donk, an kominikasyon, ou gen yon espesyalite pou kounye a, ou entèprete. Lè ou fin etidye kominikasyon, ki kote ou te ye, epi kòman ou rive ak metye sa a kounye a yo rele yon entèpretè? Se pa pa aza ke mwen vin tounen yon entèprèt, paske, kòm ou te konnen, nan Radyo Metropole te genyen yon illustre, pou m pa di yon fameux, e speaker, men se misye se te fè, li te fè mizannonn tou, m ap pale de Jean Camille, ki li menm te genyen yon emisyon ke yo te rele l'émission la plus longue du monde. E se te yon emisyon ki te kòmanse samdi a 3 zè, pou l te kapab rive, mwen kwè, jiska dimanch maten, misye te konn fèmen petèt a 3, 4 è. E sa depan, gen de lè tou, si misye sou san li, 9 è, 10 è di maten, misye la toujou. L ap kontinye. L pase de yon ritm a yon lòt. Se sa, se sa. Omaj pou ou menm, Jean Camille, l'extraordinaire JC. Se sa, se sa. E men m te twouve ke se te yon nèg ki te fasinan. Se te yon nèg ki te genyen yon amou pou sa l t ap fè a, e nan emisyon l yo, ou te toujou gon mesaj ke w te aprann. Se konsa ke mwen te vin konnen origine de la musique haïtienne. Se konsa ke m te vin konnen ke la musique haïtienne, se la musique afro-cubaine ki melanje avèk Sonora Matancera, ke yo vin devlope jan w konnen l lan, men se jan l te konn fè l la. E misye, li te fè tout yon pakou mizikal avè w du début jusqu'à la fin. Men sa k te pi frape m nan, se te deksterite lengwistik misye, paske li te pale anglè, li te pale fransè, li te pale kreyòl, li te pale espanyòl, e li te pale pòtigè avèk italyen. Donk se misye ki enspire w, ki fè ke kounye an ou di tèt ou tou ou ta renmen pa gen yon sèl lang, men w gen plizyè lang. E li te youn nan moun ki te enfliyanse m yo, men sonje ke nan stad sa m potko panse entèpretarya vreman, se sitou kominikasyon e mizannond ke m t ap panse. Men alò se youn nan yo. Men anvan sa nan radyo televizyon nasyonal dè lè debi dè zane 80 lè nou kòmanse, yo te gen dè emisyon fransèz ke yo te konn releye. Te gen yon nèg yo te rele Alain Bombard. Alain Bombard te fransè. E si w gade nan diksyonè fransè a Larousse, w ap wè un bombard se yon kannòt, se yon rado. E yo ba l non Bombard, paske Alain Bombard te pwofesè, te istoryen. Alain Bombard te reyisi travèse Latlantik sou yon rado san l pa pote anyen. Dlo sèlman e l manje zèb ke l te pran, alg ki t ap flote sou tèt lanmè a. D'où il a pu prouver ke yon moun kapab siviv sou sa. Men alò, Alain Bombard te istoryen, e lè Alain Bombard ap rakonte yo kòman lè Viking kite Lewòp pou yo kapab debake ann Amerik, lè w ap tande l, ou gen lenpresyon ke ou chita nan bato a avè l epi l ap pale w egzakteman de tout sa k ap fèt. Se konsa ke m te vin trè enspire de li. Epi te genyen Se sa ke nou rele nan lang anglè a, yon storyteller, yon moun ki konn kont, yon moun ki konn bay kont, yon nèg ki konn fè tim-tim, bwa sèch l ap rale mennen vini. Toutafè, toutafè. Epi, m te vin swiv Fritz Valesco anpil nan emisyon ke l te konn ap fè nan Tele Ayiti, kote ke misye te konn ap rale vini, ou konprann, ap depoze. Alò, fò m di m te travay avèk Fritz Valesco, c'était un collègue que je salue. Nou fè près de 10 ans n ap pataje ansanm Écho de Fritz Valesco e Fèy Papye Listwa sou Radyo Pòtoprens chak aprèmidi a 4 è. Vwala. Mwen m pa t konn rate emisyon sa yo paske mwen chita pou mwen kapab tande nèg sa k ap mete istwa atè. Donk, se te de tip ki te reyèlman enfliyanse m paske mwen te wè ke se te yon bèl bagay. Dayè, se yon don ke li ye pou yon moun kapab chita, pou l kapab senpleman veyikile tout ide sa yo nan tèt li avèk de dat plito egzak, epi l ap depoze. E pa la swit, papa m te mennen m Enstiti Fransè nan yon emisyon, pa nan yon emisyon, men te gen de gran konferansye di mond ki te, yon seri de konferansye ki te antre an Ayiti, ki t ap vwayaje atravè lemonn. Epi se te gen youn, jis aprè le départ de Duvalier, yo te rele Jean Mazel, ki li menm te travay avèk Jean Brière, ayisyen, pou le gouvernement de Léopold Sédar Senghor, yo te tou lè de konseye de Senghor. Donk, Jean Mazel se rend en Haïti pou l kapab fè yon prezantasyon sou yon film ke l fè sur la Louisiane. Epi, donk, nou vini, nou chita nan sal la, epi film nan kòmanse, epi m tande mizik, moun ap kòmante. E se alafen film lan, lè yo vin limen limyè a, mwen wè ke misye te kanpe akote sou yon estrad devan, yon sòt de estrad, epi se li menm ki t ap kòmante tout liv la, men m te di, waw! Donk, se konsa ke mwen te vin di, a non, mwen kwè ke se sa ke mwen vle fè. Jean Brière, poète de Jérémie, epi Léopold Sédar Senghor, président du Sénégal, e kounye a, tout rankont sa yo, Pardon? Premye nwa à l'Académie française. Bon, premye nwa à cette académie dite française. Donk, se tout on popouri soti de Jean Camille, pase pa Fritz Valesco, pase pa Alain Bombard, Alain Bombard, epi rive jiska cet ami. E kounye a, tout bagay sa yo ap rantre nan tèt ou, y ap rantre nan nanm ou, epi y ap vin fè yon krezè pou vini Philippe Dumoulin ke kounye a ou kapab gen petèt 24, 25 an, epi bagay sa ap se yon myasm k ap vire nan tèt ou ki pral fè ke kounye a ou pral pran yon direksyon nan vi w. Ki direksyon sa te ye? Bon, alò, an reyalite, mwen genyen yon minè an istwa, paske istwa se youn nan sijè favori mwen. Mwen gen anpil liv istwa. Minè, sa vle di on degre, on dezyèm degre, ki pandan ke w ap etidye kominikasyon. Se sa, se egzakteman sa. Donk, mwen te pran l an istwa kote ke, non sèlman sa, mwen se yon koleksyonè de dokiman istorik, e mwen ekri tou, mwen ekri dè devinèt, e trè souvan m konn poste yo sou Facebook, e m konn di ke si gen moun ki jwenn rezilta yo, m ap voye yon dokiman istorik pou. Tim Tim. Bwa sèk. Oh oh! Kaptenn dèyè pòt. Ah, men se pa anyen, kaptenn dèyè pòt sa se bale. Oh, men ou bon, monchè. Bon, alò. Tim Tim. Bwa sèk. Dlo rantre nan kay. Dlo. Ah, ou bwè pwa. Mwen, m bwè pwa. Oh, kokoye. Ah, vwala, ok, ok. Dlo rantre nan kay. Ok, ok. Tim Tim. Oh, oh, bwa sèch. Dlo kanpe. Kann. Vwala, bon, donk, wè, e m vin dekouvri kreyòl la dans le tard, paske Vin dekouvri kreyòl la dans le tard, sa sa vle di? Paske kreyòl la te deja anndan w, ou fèt Pòtoprens, ou souch Okay, e ou al lekòl Senjan, ou al lekòl Kanado, tout kote sa yo, menm lè te gen anpil pale franse, men lè w pran lari a, toujou te gen kreyòl, anndan lekòl la tou te gen kreyòl. Kòman w vin dekouvri kreyòl la? Se vre. Ou pa ka dekouvri lè, on pwason pa dekouvri dlo. Ou te deja ladan. Kounye a, ou vin gen sa an blan an rele self-awareness. Men m konprann sa w di a, kounye a, se pa sèlman ou eksprime langaj la, kounye a, ou vin pran konsyans di langaj. M pral eksplike w. Lè Christophe Colomb rive an 1492, 5 desanm, e ke l bat la, men nan dokiman listwa, mwen vin wè ke lè yo, Espanyòl yo debake, yo kòmanse ap eksplwate il la, yo wè te gen bèl moun ki te mache pratikman ni, yo wè ke te gen pyebwa, te gen gwo montay, epi anvan yo gade, yo wè ke te gen anpil pepit dò ke Endyen yo te konn itilize. Men pou yo menm, se pa t de bagay ki te genyen tèlman enpòtans. Donk, sa vle di ke yo te wè lò a la, yo pa t ba l enpòtans ke Ewopeyen yo te konn bay li. Donk, sa vle di ke lè yo vin wè vorasite ke Espanyòl yo t ap eksplwate metal sa, yo vin dekouvri ke yo te gen yon bagay ki te enpòtan lakay yo. Se menm jan aktyèlman, avèk kovid 19 la, gen anpil moun ki fè izaj de lalwa kòm medikaman. Men lontan, ou te gen lalwa lakay ou a, nou pa t janm konn okipe l. Ayisyen te konn penyen ti kouri tout tan, men jiskaske Broderek te vin fè yon ti kouri sou bò kote pa l, se lè sa ke tout moun te vin dekouvri bote ti kouri. Men se menm jan ke m vin dekouvri kreyòl. M te pale kreyòl, men fonksyonèlman palan, se te fransè ke m te itilize paske se te lang de fonksyònman an. Ou te pale kreyòl, men se pa t de fason apwofondi, kwake lè m te konn tande kont Maurice Sixto yo, m te konn vrèman viv yo, pwofite de yo e wè ke se te de kont ki te ase ekstwòdinè. Mentnan, lè mwen rive Ozetazini, mwen vin remake ke idantite m pa t asosye avèk nesesèman fransè, men avèk lang souch mwen, kreyòl. E kòm mwen pa t konn ekri l, piske epòk sa a, m fini Kanado an 86, 87, yo pa t ansenye kreyòl. Se te yon lang ke nou te pale, kou yo te fèt an kreyòl, men se pa t yon lang ke yo te aprann mwen panse, reflechi, aji e travay ladan l. Pa kont, lè mwen rantre isi, mwen te kòmanse travay pou bank. Donk, a chak fwa ke w tande ke bank lan te bezwen, alò m te nan depatman entènasyonal, a chak fwa ke yo te bezwen, yo te anplwaye m paske m te pale fransè kòm dezyèm lang. Donk, a chak fwa yo te bezwen rele les pays européens, les pays de l'Amérique, de l'Afrique du Nord, se mwen menm ke yo te konn rele pou kapab entèprete pou reprezantan bank yo, oubyen ankò pou m te ka trete dosye koleksyon yo. E yon lè, li di mwen, ou pale kreyòl tou? Alò, li mande m, èske ou pale French Creole? M di French Creole. Donk, lè l di m French Creole, otomatikman, sa k vin nan tèt mwen, se kreyòl ke yo pale petèt an Gwadloup e an Matinik, paske nou menm nou konnen ke se kreyòl nou pale, kreyòl ayisyen. M di l non, men m pale kreyòl ayisyen. Wi, an te konprann enpe biten sa, frè la. Se sa li ye, se sa li ye, mwen ka konprann sa. Donk, jisteman. An te konprann, ka konprann. Se sa. Yo similè, men yo pa idantik. Men m pa kwè ke diferans ki genyen an, li osi, li bokou pli grann ke diferans ki genyen ant kreyòl Kapwa e kreyòl pòtoprensyen, paske ou kapab konprann Kapwa, ou ka kominike avè l, wè, men pou Gwadloup, Matinik, Giyàn fransèz, epi lòt kote ke yo pale kreyòl yo, kreyòl lan pa egzakteman idantik. Men de tout fason, yo ban m telefòn nan, yo di m men gen yon moun ki pale French Creole. Lè m pale avè l, se yon moun ki di m, o finalman mwen jwenn yon moun ki pale lang mwen, ou pa konn ki mizè m genyen avèk bank lan. Donk mwen ede l, c'est alors que mwen vin wè ke gen yon opòtinite, gen yon bezwen pou entèpretarya kreyòl. Donk m pa fè ni 1, ni 2, ni 3, mwen eksplore l pi pwofondeman. Epi se konsa ke. Kòman w eksplore l? Kisa sa te mande w pou vin yon entèprèt avèk kreyòl kòm lang de baz? N ap pale ke se yon bagay ki te pase dans les années 90, 91, 92, lè m t ap travay pou bank lan. E epòk sa a, m te konn monte Monreyal souvan. Alò, pa an ivè, men an ete, pito o prentan. Epi lè m rive yon fwa nan fwontyè la, mwen rankontre yon dam ki di m konsa, ekoute, m wè l ap kriye. Men depi m gade l, gon idantite ayisyèn kay yon moun ke w ka detekte ke se ayisyen li ye. Te gon moun ki di m se paske n gon gwo H nan figi n, mwen kwè ke se te vre. Mwen wè l t ap kriye, mwen mande l, madam, Poukisa? Èske m ka ede w? Epi li di m wi, ke li te vin pa bis, li te bezwen rantre Kanada, men ke li t ale nan twalèt paske l pa t santi l byen. Distans ke l tounen, bis lan ale avèk tout afè l paske l te bezwen al nan twalèt, e nan twalèt bis la te deja gon moun. Donk se anndan baz fwontalyè a ke l te ka ale. Men l pa t ka kominike avèk Kanadyen ki te la yo, paske pour une raison ou pour une autre, kwake yo te anglofòn, frankofòn, yo pa t ka kominike. Donk m ale m entèprete pou li. Donk, se konsa ke yo vin voye tcheke efektivman nan stasyon bis Monreyal la, yo vin wè ke te gen yon pwoblèm, ke sak li a te la e ke yo te vin jwenn paspò l, donk, avèk viza kanadyen, epi yo te faks li, epi se konsa ke baryè la vin tonbe, epi yo pèmèt li antre. Donk, sa se te youn nan bagay ki te fè m wè ke te gen yon bezwen eminan pou entèpretarya. Donk, lè m antre, m t abite New Jersey lè sa, m retounen, m ale nan tribinal yo kareman, epi m al poze kesyon, mwen mande, alò m t ale nan Essex County, m al mande yo, èske nou gen de bezwen pou kreyòl ayisyen? Epi se alò ke mwen rankontre yon gran zanmi mwen, Eddy Lafont, ki di m, men wi, se sa nou menm nou fè isi a, m se yon entèprèt, epi se konsa ke l prezante m, epi li di m, okontrè, nou bezwen de moun ki maton nan domèn nan, epi se konsa m vin antre nan entèpretarya. Men alepòk, fò m di w, pa t genyen, se pa t yon metye ke Leta te regilarize. Sètadi ke ou pale de lang, yo wè ke w gen yon bòn pwononsyasyon anglèz, ou gen w pale kreyòl tankou rat, donk yo pran w pou yo mete w, yo fè w travay. E an menm tan, vin gen sa yo rele entèpretasyon telefonik. Se yon konpayi yo rele Language Line Services, ki te baze nan Monterey, Kalifòni, ki li menm apre yon gwo siklòn yo rele siklòn Hugo, ki te pase nan Miami, ki te detwi l, yo t ap chèche moun ki pou entèprete. Se konsa ke mwen menm mwen vin ale, mwen rele yo nan telefòn, mwen di yo ke mwen enterese pou m kapab vin travay avèk yo. Yo konprann ke se yon entèprèt ke m te bezwen. M di non, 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 m pa bezwen entèprèt, m vle vin yon entèprèt pou nou. Yo fè m pase 3 tès. Premye tès la, se te yon tès pou wè si m pale fransè. Dezyèm tès la, se te yon tès pou wè si m pale kreyòl. Twazyèm tès la, se te yon tès pou yo te kapab wè si mwen te pale anglè. Yo pa t fin si sou anglè m, donk yo pran yon twazyèm moun pou kapab koute tès la. Moun nan di, a, misye kapab degaje l san pwoblèm. Epi se konsa ke yo pran m pou m travay, pou m fè entèpretasyon telefonik. Donk, ou konnen ke sou yon katamaran, ou genyen plizyè vwal. Donk, mwen te genyen vwal entèpretarya jiridik, mwen te genyen vwal entèpretarya nan telefòn, epi answit, anplis de sa, mwen te konn bay des mini conférences sur l'histoire d'Haïti, sur situation politique d'Haïti, e answit, m te fè ti tradiksyon. Se konsa ke m demare. M ap pale jodi a avèk mon ami Philippe Dumoulin, ou fè pati de konvèsasyon an tou, w ap koute. Philippe Dumoulin se yon entèprèt, yon entèprèt pwofesyonèl, yon entèprèt de karyè, li gen anpil tan ke l ap fè sa. N ap fè trajektwa li. E sa mwen retni, se ke l te kòmanse t ap tande Jean Camille, mon bon ami, collègue journaliste Jean Camille de Radio Métropole, apre k ale nan Magic FM. E nou konnen tou, se pitit Roussan Camille, donk se yon nèg ki te gon kilti jeneral trè apwofondi. Epi un peu plus tard, avèk Fritz Valesco, donk mon ami Philippe Dumoulin, on passionné de l'histoire, te renmen koute fèy papye listwa avèk Fritz ki toujou ap di w nan lane prezidan Tirésias Simon sa a. Epi un peu plus tard avèk Alain Bombard ke l vin dekouvri avèk yon emisyon de televizyon à la TNH et un peu plus tard yon konferans, les grands conférenciers à l'Institut français. Donk se tou sa ki fè yon kozè ki pou vin bay moun ke l ye a, epi lè l rive kite Kanado, li ale Ozetazini, kote l ale nan kolèj, li aprann kominikasyon, li kòmanse travay nan yon bank, epi de bank lan, li t ap fè travay de relasyon entènasyonal, relasyon bankè entènasyonal avèk les clients francophones. E de la, gon madanm oubyen gon kliyan ki nan zòn Matinik yo ki te bezwen pale patwa avèk moun yo. E se Philippe ki te ede l konprann si w ta vle kraze distans sa a, an anglè a nou di bridge the gap, e pou ke un peu li vin ede yon kòlèg ayisyen, yon fanmi ki te gon pwoblèm sou fwontyè amerikano-kanadyen ou kanado-ameriken, sa w vle a, e apati de la, kounye a la, misye di, e, gon opòtinite la, l ale nan yon tribinal, li rankontre yon pwofesyonèl tou, mesye Lafont. Donk, sa se istwa pou ke nou pral bati sou dezyèm faz la. 1, sa se sa ke nou ta di la phase d'initiation, kòman l kòmanse. Epi kounye a, ou kòmanse rantre pou vin yon entèprèt de pwofesyonèl. Ou kòmanse nan telefòn, epi kounye a ou pral neye. Au niveau professionnel, quel est le parcours Philippe Dumoulin? Bon, e anvan ke m antre nan pakou la, il faut que mwen di w tou ke gen yon moun ki te enfliyanse m anpil, se te Lionel Benjamin. Se te sitou pa sa dextérité, jan fason ke l te konn ekri mizik li yo. E misye te gen yon emisyon le dimanche soir à 7 heures sou Radio Métropole ki te rele Ticket pour l'étrange, kote ke misye te konn ap pale w de fenomèn toutafè e surnaturel ki te vrèman fè w reflechi, men Ticket pour l'étrange se te yon emisyon ki te reyèlman touche m tou, donk toujou nan menm kad kominikasyon sa. Mentnan, sa k vin rive, se ke mwen te nan kolèj, pandan ke mwen nan kolèj, mwen chèche nan anyè a, mwen wè ke te gen des compagnies de traduction et d'interprétariat, donk mwen te kontakte yo nan New Jersey, epi mwen rele youn. Men lè m rele madanm sa, li te trè, kòmsi m ta di w, yon jan akaryat, pou ap e trè ezitant pou l travay avèk Ayisyen. Poukisa? Paske li di m, m ap, alò, li te, se te, li te soti nan yon peyi de l'Est ki te akote de la, la, m bliye non peyi sa, bon, brèf, li te soti nan, non, se akote de l'Ukraine, elle était ukrainienne, li te ukrainienne, donk, e, li di m a mwen menm, fò m di w ke an jeneral, m pa renmen travay avèk Ayisyen, paske lè ou ba yo randevou pou yo rive yon kote, yo vini avèk 1 è de tan de reta, avoka yo pa ka tann, donk m tou pèdi lajan, epi tout moun pa, epi m tou pèdi biznis la tou. Poukisa? Paske l te anplwaye dè entèprèt pou kapab ale fè sa yo rele dè depozisyon. Depozisyon an, se yon chita pale ki fèt ant avoka konpayi asirans e avoka moun ki fè aksidan an e avèk moun ki aksidante a. Donk, yo fè, se yon pwosedi legal li ye, paske gon grefye ki chita avèk yon machin k ap tape tout sa yo di. E se konsa ke mwen kòmanse o pwennvi legal. Donk, pa t gen okenn diplòm ki te nesesè pou te kapab fè l. Donk, mwen te ale, m fè depozisyon sa yo. E nan depozisyon sa yo, se te depozisyon o nivo konsekitif. Kisa ki se entèpretasyon konsekitif? Se lè yon moun pale, li di yon fraz antyè, epi l kanpe, epi ou menm sou bò pa w, il fo ke w kapab entèprete san w pa rate yon virgil nan sa moun nan di. E sa w entèprete a, il fo nesesèman ke li gramatikalman kòrèk dans le fond, dans la forme, dans l'expression. Donk, se konsa ke mwen te kòmanse. Men madanm sa a, li te plito ezitan, mwen di l ke se pa paske yon Ayisyen oubyen de Ayisyen te an reta oubyen abitye an reta ki fè ke tout moun se menm. Epi, monchè, m kòmanse travay avè l, epi mwen vin youn nan entèprèt ke l te konn rele, ke l te konn konte sou li pi plis, paske, e, papa m te toujou di m ke Ozetazini, se pa yon peyi ki tankou an Ayiti, kote ke yon moun di w, m ap envite w lakay mwen aswè a a 6 è, e ke sa vle di ke ou mèt kòmanse prepare w a 6 è pou rive. Donk, li te di m sa byen e se te klè. Donk, lè m te rive Ozetazini, m te konnen ke lè se yon bagay pou nou te respekte. Etan done ke m te, lè m te nan Kanado, m te prezidan klas tou, se te youn nan bagay ke m te konn vrèman obsève, paske frè yo menm, yo te toujou alè, men nou menm Ayisyen, malerezman, lè se pa t yon bagay ki te trè enpòtan. L'heure n'est pas créole. Non, l'heure n'est pas. Kòman nou fini, kòman n avanse kounye a, à partir de cette expérience avec cette ikrenyèn. Kòman ou, ki pakou ke ou vini pou rive kote ou ye la jodi a? Ebyen, sa k vin rive, se ke an plizyè fwa mwen t al fè de depozisyon pou ikrenyèn sa, li rele madam Oksana Steranka. Dayè, m ap salye l paske se yon moun ke mwen gen anpil apresyasyon pou li, piske se yon moun ki te fasone baz e pwofesyon m. Epi, yon jou, m al fè yon entèpretasyon, epi te gen de lòt entèprèt ki te prezan, ki te fè kreyòl. Men entèprèt sa yo te rive aksidantèlman. Poukisa? Paske menm konpayi asirans lan te anplwaye twa entèprèt e l fè toule twa entèprèt vini. Mwen menm, se konpayi madam Steranka a ki rele Action Translation ki te voye m. Gon lòt, se te yon lòt ajans ki te voye l, gon twazyèm, se yon lòt ajans ki te voye l. Donk, nou boukante enfòmasyon pèsonèl e enfòmasyon sou ajans yo, epi se konsa ke mwen kòmanse voye rezime m bay lòt ajans yo, epi se konsa ke mwen derape. Mentnan, il s'est trouvé ke ajans sa yo te konn voye m al fè ka nan tribinal pou yo. Men sonje tout epòk sa, travay la, entèpretasyon pwofesyon an, li pa t striktire, sètadi li pa t regilarize pa Leta. Epi, il s'est trouvé que dans l'année 94, yo deside striktire l kote ke Leta deside fè entèprèt pase yon tès pou yo kapab vin tounen entèprèt sètifye e agreje pa Leta. Donk, m ale, mwen pran tès la, paske m te gentan genyen plizyè ane eksperyans nan domèn nan, donk m te gentan genyen yon baz solid ladan l, epi se konsa ke mwen vin tounen entèprèt. M pase tès Leta e m vin tounen sèl entèprèt ki te genyen, ki t abite nan New Jersey. Donk, alèkile, ki sètifye. Sètifye. Ou dimwens ki, si w ta vle, ki ofisyèl kounye a, paske si Leta ba w sètifikasyon, Leta rekonèt ou ofisyèlman kòm yon moun ki kapab fè metye sa a. Kounye a. Li enteresan, se pa sa sèlman, sètadi ke yo mete w nan yon direktwa sou lis ki liste sou ribrik kreyòl ayisyen e sèl mwen menm ki te la, e sesi pandan 6 an pou New Jersey. Donk, m pa t fè travay pou pratikman konpayi entèpretasyon yo ankò, ajans yo, m te sitou travay pou Leta kòm yon endepandan, kòm yon kontraktyèl. Donk, kounye a, antretan ou kite bank la, antretan. Non, m te kite. Bank lan fè, non, men fò m di w, bank lan vin fè sa yo rele yon, li vin gon fizyon. Se te Chemical Bank ki vin fè yon fizyon avèk Chase Manhattan Bank, epi yo di m ke yo pral voye m travay Manhattan, nan domèn bankè. M di, bon, e non, m pa kwè ke mwen vle al travay Manhattan, sa pa enterese m. Yo di m, men n ap peye tout. M di non, m pral chèche yon lòt vwa, paske m te vle, pa t vle kontinye travay de 9 è a 5 è, m te vle vin lib travay sou, selon pwòp biznis pa m. Donk, se konsa ke m antre nan entèpretasyon an. Se sa m. Kòman biznis la mache? Antretan, w ap bati yon pòtfolyo de kliyan. Kòman sa avanse? Alò, mwen ap tou di ou menm k ap gade la, n ap ba w yon lòt randevou ankò pou n koute plis, paske jodi a se yon trajektwa de pakou pwofesyonèl e yon pati tou nan istwa lavi Philippe Dumoulin, yon zanmi agreyab e yon zanmi, lè m rankontre l, m t al Atlanta, ki pran m, ki fè m dekouvri yon faz nan Atlanta. L pran tan pou l mennen m nan kote Martin Luther King sòti, l pran tan pou l mennen m nan legliz Ebenezer, l pran tan, e m te vrèman apresye sa, e Philippe pèmèt mwen ouvèteman pou m te remèsye w pou moman sa a, paske ou te ban m yon opòtinite pou m te wè yon istwa, yon lòt gwo moun, e chak fwa ke m pase Atlanta, e chak fwa m wè w tou, moman sa a, li, m apresye l. Mèsi anpil. Wi, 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 wi. Kounye a, e natirèlman, nou pral konkli premyè faz emisyon sa a, epi n ap pran yon randevou ankò pou lasmèn pwochèn pou nou kapab mentnan wè kisa sa vle di entèpretarya. Jodi a la, ou gentan ban m yon lòsyè, yon moso nan sa ke yo rele yon bagay ou di konsekitif. Se lè A fin pale epi B entèprete, e sesi san ke li kenbe kontèks e gramatikalman li respekte, e si w ta vle, sa l tande a le pli prè ke posib. Nou pral rantre nan diferant faz dentèpretasyon, ki moun ki yon entèprèt, ki sa w bezwen pou fè yon entèprèt, ki biznis, opòtinite ki genyen nan entèprèt, epi sitou, lentèpretarya pòst kowona, lentèpretasyon nan kad nouvèl mond k ap vini la, kote ke moun ap travay lakay yo, kote ke kounye a n ap pale du télé-interprétariat, du télétravail. Donk, gon ansanm de pwen ke mon ami Philippe Dumoulin pral pote, e Philippe Dumoulin pa sèlman yon entèprèt, li se yon fòmatè, li pèmèt moun pase, si w ta vle, sètifikasyon pou Leta de la Florid, e yon moun, selon sa l di mwen, ke ou ta rive sètifikasyon sa, ebyen, ou vin gen yon divèsite, yon abilite de travay, kote ke ou vin yon pwofesyonèl pou tèt pa w. Philippe, pou nou konkli sou istwa a jodi a, kisa ke ou ta renmen ke oditè sa a k ap gade w la a, kisa w ta renmen ke l retni e poukisa entèpretarya kòm on chan de metye? Bon. Ebyen, il fo ke mwen di w ke, ou sonje m t ap pale w de valorize, ke m te vin dekouvri kreyòl. Valè kreyòl la bokou pli fòt paske Mayor Bloomberg nan lane 2005 te ofisyèlman di ke kreyòl se youn nan lang ofisyèl vil New York. New Jersey te swiv mouvman sa a, La Florid te vin swiv li. Men kounye an, ban m di w ke pou La Florid, kreyòl. Men di m tou, Ayiti te vin swiv li tou. Ayiti te vin swiv li. Alò, il fo. Alò, sa se yon paradòks. La, w ap vin. Se menm jan ou te dekouvri kreyòl la, donk Ayiti vin dekouvri kreyòl la tou. Se, men, alò, sa se sou Denis Bernard, wi, w ap vin la an 80. M pa vin okenn kote, m vle kite w ou menm ou kontinye avèk pourquoi l'interprétariat aujourd'hui. Se sa. Sa k vin rive, se ke la Florid aktyèlman, kreyòl se twazyèm lang ke yo pale. Angle premye, panyòl dezyèm, natirèlman akoz de fòt imigrasyon latino-amerikèn nan. E kreyòl vin twazyèm lang ke yo pale akoz de fòt imigrasyon, e imigrasyon ayisyèn nan milye a. Donk sa k vin rive, se ke kounye an, Leta mande pou moun pase yon tès, e si w pa pase tès la, ou pa abilite pou w kapab ale nan nenpòt ki tribinal pou w kapab entèprete. Men alò, si w pase tès sa a, ou vin gen yon ouvèti danble. Paske, Roosevelt, il est facile de, li fasil pou w aprann yon lang. Ou kapab aprann. Nou leve pale kreyòl. Nou pa janm montre yon timoun pale kreyòl. Timoun nan tande moun pale, epi se konsa ke l vin maton nan kreyòl la. M pa janm tande yo korije yon timoun k ap pale kreyòl. Fransè a, nou aprann pale fransè. Ou oblije tout ap pale fransè paske se pa yon lang ke yo itilize anpil ann Ayiti. Men anglè a, ou aprann li tou. Natirèlman, ou pa aprann li kòm yon moun ki pale l dè lanfans, men ou pale l kòm yon lang ke ou vin akeri nan moman, a pati di moman ke ou antre Ozetazini. Mentnan, gen sa yo rele de pa, moun ki pale kreyòl, men se sa yo rele de kreyolofòn pa eritaj. Sètadi ke se de kreyolofòn ki te fèt Ozetazini, ki paran yo te ayisyen, e ki pandan ke paran yo pa t la, se granmè yo ki te elve yo epi ki te montre yo pale kreyòl. Donk, moun sa yo, yo pale yon kreyòl ki pa fin toutafè osi fòme, ki osi devlope ke kreyòl mwen avè w nou pale a. Non, mwen konprann granma pa montre yo pale kreyòl. Yo ka degaje yo, wi. Se sa, se sa. Donk, moun sa yo, ou kapab pale anglè byen, ou kapab pale kreyòl byen e w ap pase tès la. Men si w gen yon pwoblèm avèk anglè oubyen w gen yon pwoblèm avèk kreyòl, w ap gen difikilte pou w kapab pase l. Men ankò, gen de mwayen, gen de teknik ke ou gen dwa aprann pou w kapab vin pase tès sa a. E lè w pase l, ou kapab vin genyen, si w ap travay alalong, w ap petèt bezwen mete omwen 3, 4 an pou w kapab vin koni sur le marché, ou kapab fè 50, 60, 70, 80 mil dola alèz nan entèpretarya. Paske ou fè li o nivo etatik, e lè ou sètifye nan yon eta, ou kapab gen resipwosite pou travay nan lòt eta. Natirèlman, chak eta gen kondisyon pa yo, men si w kapab satisfè kritè yo, pouvi ke w pase tès la, se sa baz fondamantal la, yo gen dwa abilite w pou w kapab travay nan yon lòt eta. Depi w mande a biwo administratif tribinal eta kote w bezwen al travay la, otorizasyon pou w kapab fè l avèk tout dokiman w yo, yo konn ba ou resipwosite a. Mèsi pou tan w, Philippe Dumoulin. Mèsi pou ekspètiz ou. Jodi a, nou tande istwa w. E mèsi pou istwa w. Paske istwa w, moun, jounen jodi a, nou fin pa konprann, istwa w se sa nou rele on bank richès ke ou transmèt bay jenerasyon k ap vini an. Kounye a, kòman nou kapab ajoute valè a ou menm? Kòman tan ke ou ba nou an, kòman nou menm nou ka retounen l ba ou? An dotre tèm, kòman mwen ta renmen, ann di m enterese a entèpretarya, mwen enterese devlope m nan sektè sa, ou fè chemen an deja, mwen m pa bezwen al tonbe nan tou ke w te tonbe yo, m ta renmen fè l pi dous, pi rapid, kòman mwen menm mwen kapab gen kontak ansanm avèk ou e kòman ou kapab ede m si m ta oditè sa, telespektatè sa, YouTuber sa ki ap gade la, follower sa ki ap gade la e ki ta renmen pran kontak ansanm avèk ou, Philippe Dumoulin. Bon, men sa k vin rive, se ke o pwennvi ansèyman, mwen ansenye entèpretarya legal, mwen ansenye entèpretarya medikal. E mwen gen yon kou ki sou yon dire de 6 semèn. E kou sa, se yon kou ki prepare w pou kapab al pase tès leta a. Men alò, anvan pou kapab al pase tès leta, il y a des étapes pou kapab pase. Ekri pou pran, tès ekri a se yon tès ki an anglè, ou gen yon seminè de 2 jou. Anvan sa, ou gen yon seminè de 2 jou pou ale ke leta òganize. Yon fwa ke w fin konplete seminè sa, se yon seminè dentwodiksyon ki eksplike w kòman travay entèpretarya a fèt, men ki pa ba w okenn fòmasyon pou al pran tès la, kontrèman a la kwayans popilè. Yo ba w diferans ki gen ant entèpretasyon e tradiksyon. Gen de moun ki itilize yo de fason arbitrè, men chak genyen karakteristik pa yo. Entèpretasyon, se senpleman yon mesaj oral ke w transkri a loral, oubyen ankò yon dokiman ke w genyen, ke ou li l, epi ou transkri l, oubyen ou entèprete l a loral. Tradiksyon, se lè yo ba w yon dokiman nan yon lang, nan lang sous la, epi yo mande w pou mete l nan lang ke yo sible a. Se sa la diferans. Donk, mwen menm, sa m fè, mwen, yon fwa ke moun nan fin pase etap sa yo, mwen gide yo tou ke li fin fè sesyon sa yo avèk Leta, li fin anrejistre avèk Leta, e ke li fin pase tès ekri a. Tès ekri a se yon tès miltip ki genyen apeprè 200 ou 250 kesyon, e ke ki genyen sinonim, antonim, ekspresyon idyomatik. E ou ede moun nan tou, e nan tès ekri a tou. Wi, men sa se yon lòt seksyon nan ansèyman ke mwen fè a. Donk mwen ede yo, mwen gide yo, mwen ankadre yo. Mwen m toujou di moun ke mwen pa pral montre w pale anglè, m ap senpleman montre w kòman pou pase tès la. Donk se sa la grann diferans, à ne pas confondre. Se menm bagay avèk entèpretasyon, dizon entèpretasyon, tès entèpretasyon ke Leta bay. Mwen di moun, m ap antrene nou pou nou kapab al pran tès la, men m pa kapab garanti n ke n ap pase l, men mwen menm m ap asire m ke nou prè pou sa. Natirèlman, li toujou enpòtan pou ke yon moun genyen yon nivo ase elve. Preferableman, il fo ke moun nan genyen yon nivo de lisans, sa yo rele bachelor degree an, pou ke li kapab vrèman yon bon kandida pou l kapab vin tounen yon entèprèt. E se yon travay, se yon pwofesyon ki fè m vwayaje anpil, ki voye m plizyè kote. E tan o nivo entènasyonal, li voye m lakay, li voye m nan diferan vil, e li vin pèmèt mwen konprann kòman sistèm legal e jiridik lan fonksyone. E m ap di w, pami tout residivis, tout o nivo kriminalite, w ap gade, se Ayisyen ke yo vin wè ki komèt mwens krim nan tout lis la, paske sa k vin pase, se ke Ayisyen, trè souvan, yo pa pale lang lan. Donk, lè yo gen pwoblèm, y ale nan tribinal, yo toujou ba yo yon entèprèt, oubyen ankò, lè yo fè aksidan, oubyen lè se lekòl, yo toujou bezwen moun ki pou kapab entèprete pou yo. Donk, se petèt gwoup ki genyen mwens sèvis o pwennvi entèpretasyon, men se petèt li menm ki bezwen sèvis la le plis. Donk, gen yon demann ki trè enpòtan. Tan o nivo entèpretasyon dirèk, tan o nivo telefonik. Mentnan, sa vle di, si m ta bezwen kontak ou, e kòman pou m jwenn ou, èske w gon email, èske w gon telefòn, paske mwen vle, si yon moun tande la jounen jodi a, objektif la se pa pou gon sèlman yon konesans, men gon aksyon ki poze. Ou pa t mande m sa, men li fè pati tou de sèvis ke nou vle ajoute a yon moun ki vle fè, 1, pou ou menm, epi dezyèmman pou oditè sa, telespektatè sa ki ap swiv la. Ok. Mwen genyen yon adrès email. Dayè, adrès email lan se phildumoulin arobase yahoo.com. Donk, m ap repete l. CHIL Dumoulin, DUMOULIN, @yahoo.com. Yahoo.com ou yahoo.com. Philippe Dumoulin, l'extraordinaire, et l'homme de Port-au-Prince souché des Cayes, epi ki avèk yon parcours de communicateur, d'interprète, epi à partir de très bientôt, nou pral konprann in and out, anndan kisa metye sa ye, kisa moun nan gen pou l fè, kisa, kòman, poukisa ou bezwen entèprèt lè w pral nan yon tribinal, menm lè ou konprann lang nan, menm jan w bezwen, men plis ou konprann, plis ou konprann jwèt la, plis ou gen yon moun tou ki ede w konprann jwèt la, se plis ou pozisyone w pou ke ou pa genyen sistèm nan kont ou, men ou jwe avèk sistèm nan pou gen yon kalite de vi ekstraòdinè. Alò, mwen ta renmen ajoute ke quand il s'agit d'interprétation légale, se yon dwa fondamantal ke tout moun genyen, ke si ou pa pale lang tribinal la, ke tribinal la ba ou yon entèprèt ki pale lang pa w pou kapab defann tèt ou oubyen ankò pou kapab regle kòz ke w vin regle nan tribinal la. E sa se yon mwayen, si m konprann byen, pou yo, sa ke nou rele, nou fè teren an vin plat, pou ke, 1, ou kapab konprann jij la, jij la kab konprann ou, epi moun sa k ap di yon bagay sou ou, nou konn wè sa nan yon ka aksidan machin, la nan lari a, moun sa pale anglè, moun sa, polis la vini, li pa t la, moun sa k ap di l, wi, this guy hit me, bim, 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 li pale lang nan byen, epi ou menm ou pa pale lang nan, epi se ou menm yo ba w kontravansyon, menm lè moun sa ta gen tò. Donk, efektivman, e mete w nan yon pozisyon pou ke otorite legal oubyen otorite polisyè kapab konprann ou, se yon bagay ki enpòtan. Philippe Dumoulin, w ap fè yon travay ekstraòdinè e se avèk plezi ke mwen pataje moman sa ansanm avèk ou, annatandan gen lòt k ap vini. Mèsi anpil. Mèsi anpil.